Lunes. Lendi. Lunes. Lendi. Martes. Madi. Martes. Madi. Miércoles. Mèkredi. Miércoles. Mèkredi. Jueves. Jedi. Jueves. Jedi. Viernes. Vandredi. Viernes. Vandredi. Sábado. Samdi. Sábado. Samdi. Domingo. Dimanch. Domingo. Dimanch. Ahora vamos a aprenderlo en los tres tiempos. Kounye a, n ap aprann li nan twa tan yo. Ahora vamos a aprenderlo en los tres tiempos. Kounye a, n ap aprann li nan twa tan yo. Ayer. Yè. Ayer. Yè. Hoy. Jodi a. Hoy. Jodi a. Pasado mañana. Aprè demen. Pasado mañana. Aprè demen. Ahora formaremos algunas frases. Kounye a, nou pral fòme kèk fraz. Ahora formaremos algunas frases. Kounye a, nou pral fòme kèk fraz. Ayer estaba en la fiesta. Yè, mwen te nan fèt la. Ayer estaba en la fiesta. Yè, mwen te nan fèt la. Hoy iré a tu casa. Jodi a, mwen prale lakay ou a. Hoy iré a tu casa. Jodi a, mwen prale lakay ou a. Pasado mañana me voy. Aprè demen, mwen prale. Pasado mañana me voy. Aprè demen, mwen prale. Ye se usa en tiempo pasado. Ayè itilize nan tan pase. Ye se usa en tiempo pasado. Ayè itilize nan tan pase. Jodi a se usa en tiempo presente. Hoy itilize nan tan prezan. Jodi a se utiliza en tiempo presente. Hoy itilize nan tan prezan. Aprè demen se utiliza en tiempo futuro. Pasado mañana itilize nan tan fiti. Aprè demen se utiliza en tiempo futuro. Pasado mañana itilize nan tan fiti. Este video me lo pidió alguien en los comentarios. Si quieres saber algo, solo déjanos un comentario. Videyo sa, se yon moun ki te mande m li. Si w vle yon videyo nou ta renmen pou fè pou ou, sèlman kite l pou nou nan kòmantè a. Amigos, ayúdanos a compartir nuestro video. Así es que podrás soportarnos en el trabajo que hacemos. Queremos que más personas aprendan. Yo solo no podré sin su ayuda. Por favor, compártelo y suscríbete. Los quiero mucho. Zanmi mwen, ede nou pataje videyo nou yo pou se fason ou ka sipòte nou nan travay n ap fè a. Nou vle plis moun, plis Ayisyen aprann pale espanyòl. Mwen menm sèl, mwen pa kapab san èd nou. Tanpri, ede m pataje videyo yo. epi abòne avèk nou. Nou renmen w anpil. Sa se fason ou ka ede chanèl la grandi e sipòte travay n ap fè a. N ap wè nan yon pwochen videyo. Sa fè videyo sa kout la, se paske yon zanmi te mande l, nou te vle fè kèk aklarasyon pou li. Bye bye.